Ebyen, men sa k te rete. Mezanmi, tonnè boule m moun andeyò pran kou. Monchè kouzen, depi lè w sot nan mòn nan, m pa janm gen tan pou m pale avè w. Bon, se vre m wè w kenbe anndan an pwòp tou sa. Men sa w renmen nan vil lan menm? Ah, m renmen tout bagay monchè, m renmen tout bagay. Ou renmen tout bagay? Wi. Enben, kisa w renmen konsa? Misye pral kraze peyi a. Ah, ou konnen, lè m te nan mòn, e cheval m te konn wè k konn ap galope devan. M pa konn wè moto, vwati, bagay sa, m pa konn wè yo menm. Oh, enben w kòmanse eklere kouzen, ou gentan konn vwati, ou konnen pou w di l an fransè. Wi. Se gen yon bagay ou di sou chans konsa non. Ah, ou konnen. Enben kouzen, m pral poze w yon kesyon. Enben poze m li, m pa fè anyen. Enben m pral poze w li. Kouzen, si m ta voye w andeyò, èske w ta prale? Ou pa t ap janm voye m vre. M pa t ap janm voye w vre? Enben yon kesyon m poze w, reponn mwen li. Si m ta voye w andeyò, èske w ta prale? Ah, menm pou blag m pa ta pral andeyò. Ah, m te mèt mouri, zonbi m ap ne ret nan vil la, paske m twò renmen vil la. Hee, men sa k te rete. Mezanmi, tonnè boule m moun andeyò pran kou.